Bonjou lasosyete. Bonjou entènèt. Kèlkeswa kote w ap koute m nan, non pa mwen se Jeff Dorelus. Ebyen jodi a mwen vin la lakay ou pou m pote yon bon enfòmasyon pou ou. Men enfòmasyon sa ke mwen vin pataje avè w se konsènan timoun piti k ap pase mizè atravè lemond antye e sinon dirèkteman nan kapital Pòtoprens. Ayiti, kote gen yon ti pitit, premyèman, ki gen 10 an ki rele Mani, papa l abandone manman l ki paralize nan kay. E timoun sa li menm, se li menm ki ap vann dlo, ap fè lòt ta de bagay pou kapab pèmèt manman an siviv, pou l kapab jwenn yon pen pa jou pou l manje. Mezanmi mwen mande nou menm leta ayisyen prezidan kòmanse pa prezidan minis senatè depite majistra kazèk azèk tanpri pran reskonsablite nou anvè timoun yo moun dwa de lòm yo silvouplè aprann respekte dwa timoun ki nan lari yo tanpri mezanmi pran reskonsablite nou pou nou kapab sove peyi sa tanpri mezanmi reskonsablite pa chaj nouvèl pa chaj mwen oblije pataje nouvèl sa ansanm avè nou sa tris anpil jodia pou m rankontre yon videyo kote yon timoun 10 zan senpleman li kòmanse ap goumen lavi a mezanmi pandansetan konstitisyon pa mande sa pandansetan yo di w Gen de bagay pou fè fò gen 18 an pou jwi dwa sa yo. Mezanmi poukisa son timoun 10 ans ki ap fè ta de bagay sa yo. Mesye mwen mande nou tanpri aprann pran reskonsablite nou paske reskonsablite pa chay si nou fè sa nap ede peyi a petèt peyi a a pase nan yon lòt espas yon lòt espas e timoun yo a respire yon lòt lè. Timoun yo twò piti pou yap viv bagay sa yo. Paran Paran, mesye yo sitou, k ap fè timoun, k ap abandone timoun yo nan men manman. Lè manman vin gen pwoblèm li pa kapab, epi nou anba vant lòt fanm. Tanpri pran reskonsablite nou. Dezyèmman, yon lòt timoun ankò, m ap gade yon lòt videyo, se li menm ankò ki ap fè blòk pou l kapab siviv mezanmi. Mezanmi le monde entier, tanpri ouvè zye nou. Se vre mond la ap fini, men timoun sa yo twò piti pou y ap fè de seri de jan de travay sa yo ki pa bon pou yo. Tanpri entènèt la, mwen mande nou ann swiv, lè nou fin swiv, non sèlman swiv avèk atansyon, dezyèmman pataje paj la pou lòt moun kapab wè jan de seri de timoun ap sibi aksyon vyolans nan yon sosyete sa pa ta sipoze rive. Tanpri An nou swiv, pa bliye abòne paj la, dezyèmman patajel pou mwen silvouplè, paske mwen ta renmen mesaj sa rive pi lwen pou moun kapab mete, pou plis moun kapab wèl, e sa tou poul kapab vini yon leson, yon reyalite pou moun yo sispann kite timoun piti pran de reskonsablite paran ke ki pa nan nivo yo pa ka fè. An nou swiv la sosyete. Mani, se ki laj ou genyen? M gen 10 an. 10 an. W al lekòl? M poko ale non. Poukisa w pa al lekòl? Manman m vin malad. Li malad nan yon bò. E mwen k ap vann, mwen k pou travay, mwen k pou ba li. E ou k pou travay pou ba manman w? Wi, li malad nan yon bò, men an rete konsa, li pa ka travay. E vre? Li pa ka fè anyen. Ou pa janm al lekòl cheri? M konn al lekòl. Kounye a m pral fè dezyèm ane. M pa matant mwen. Ok, men sa atè m ka pale cheri. Wouch! Oh! Bagay la lou wi Delis. Gade pou wè Delis, men. Gade pou wè Delis, men. Oh, e pa m pa ka leve la yon sèl men. Men. Oh! Men. Oh, cheri. Waw, kè m vrèman touche pou ou cheri. Se ki laj ou gen mon amour? M gen 10 an. E kote papa w? Papa m rete chanbo. Papa m plase. A yon lòt fi? Li vin pa okipe manman m ankò, li wè manman m malad. Kounye a e mwen k ap travay pou m ba li. M ap vann ti dlo, si m vann, si m vann m ap achte bagay pou ba li. Poudayè m poko byen pale avè l, m ap achte telefòn ba li lè m travay. Sa vle di manman w paralize cheri? Non, li paralize non, bon li pa ka travay pou m ban l. Sa vle di, men papa w pa vin wè w? Papa m, li konn vin wè m, men e pa toutan. Kounye a l bliye nou. Kounye a l vin plase a yon lòt fi. Se konbyen nou ye? Manman m gen 5 pitit. Oh, 5? E ou menm konbyen w ye? M etire pou ou, ok. Se konbyen w, ou se premye, dezyèm, twazyèm, sa w ye? M se twazyèm. Twazyèm? Se ki laj? Ou di 10 an? Men lòt timoun yo kisa yo fè tou pou n ka manje? Yo pa lekòl non. M gen yon ti piti ki gen 5 an. Li pa lekòl. M gen yon lòt ankò ki si mwen li pa lekòl. M pa gen youn ki lekòl. Kisa? M pa gen youn ki lekòl. N ap pale avèk moun yo paske nou wè moun yo kounye a la yon ti jan moute paske se sa yo renmen. Yo pa renmen pataje but yo renmen lè nou ap pale avèk yon moun. E chak grenn moun ki la nou mande w pataje live la pou nou. N ap kontinye pale avèk ti pitit la e nou wè li gen bon kè e n ap kontinye pale avèk. Israel, how old are you? 11. Wow. This is wonderful. 11-year-old boy holding a block. Wow. This is wonderful. I've never seen this before. I think this is strange to me. I've never seen this before. Israel, how long have you been doing this job? You can't remember? Yes. Wow. Wow. Wow.